Èske w pa ta swete yon lè kòmsi pou ta vin transeksyèl? Byen si. M ta swete sa. Epi m panse ke tou, otomatikman ke m transeksyèl, gen de lòt bagay ke m reve tou. Paske m anvi kòmsi fè enplantasyon, kòmsi se mwen k pou pote bebe m, se mwen k pou an plen sif yo. Paske fò nou konnen tou kounya, fanm trans yo kòmsi ka pote bebe. Ok? Lasyans fè ke fanm trans, transeksyèl ka pote bebe. Aprè 2 bebe ke fanm trans yo ka pote, y ap fè enplantasyon pou yo, e ke m panse ke y ap fè, anfèt yo p ap ka fè kouch nòmal, y ap fè sezaryèn, paske yo p ap ka pouse timoun nan nan vajen an, men m panse ke lè fanm transeksyèl yo gen kòmsi aksè pou yo pote 2 bebe. Mwen m ta renmen wè m kòmsi ki fini tout pwosesis mwen, ki gen vajen, ki an plen sesi pou men gwosè vant mwen, m ap pote pitit mwen ak granmoun sou mwen. Waw mezanmi! Hey! Voilà. Nou tande? Pou, ok, pou yo arive ansent lan, pwosesis la se kòman? Ou pa konnen? Anfèt, yo fè yon enplantasyon iteris, yo fè enplantasyon, yo enplante iteris la anndan moun nan nòmalman, epi ou an kòmsi ou an plen senti, ou fè bagay avèk mari w, enplante iteris pou ou, epi ou fè bagay. Kidonk, m ka di pati ki genyen Ou p ap gen règ, kòmsi peni an, y ap retire l pou yo mete. Non, men se avèk menm peni an yo fè vajen an. Se avèk peni, pa jete anyen. Se ak peni an yo fè vajen an. Lè w pral transeksyèl, se ak peni an. Monte sou YouTube, w ap wè se avèk menm peni an yo fè vajen an. Non, se avèk menm. Pa gen anyen k jete. Pa gen anyen k jete. Se avèk peni an yo fè vajen an. Avan ke m te envite Tatine, m te. Ou te fè kèk rechèch avan. Wi, m t al fè rechèch. Kòman yo fè? Mwen wè l, mwen wè l. Non, ou te al chache sou YouTube. Non, ey, ekout, wè lè ke m ap gade l e m ta konseye telespektatè yo fè l tou. Men se yon operasyon ki trè kòmsi ki danje anpil. Wi, mwen, se lavi ou lanmò. Se lavi ou lanmò, lavi ou lanmò. E sa fè m pè l, men m renmen l, paske. Fòk ou fè l, fòk ou fè l. Men se lavi ou lanmò. Fòk ou fè l. Paske, m pa vrèman wè gen anyen la ki gen rapò a gason nan ou. Bon, si m te ka kanpe pou moun yo. Wi! Ou ka fè yon ti kanpe. Ou ka fè yon ti kanpe, vire. M pa panse kamera ka pran yon pati pou l pa pran l. M panse ou ka fè l. Se Brigida Smiling ki nan reji a, m pa konnen. Eske li posib? Fòk ou konplete travay la. Ou ka kanpe, banm kenbe chèz la. Ou ka kanpe. Vwala. Wi, ou ka kanpe, m ap gade pou ou la, ok. Vire, tounen, tout sa, pou moun yo ka tatinen yo. Se sa, vwala. Se tatinen yo. Epi l enteresan wi! L enteresan wi! Mwen se mari w. Non. M pa ta fè yo wè sa. Eske sa. Oh! Paske ou konnen l ka kite w. Egzakteman. Non, non men fò w panse sa Joana. Non se vrè. Gason tèlman pa bon, kòmsi fò w met sa nan tèt ou tou. Ou pa konn nenpòt ki lè l ap vire li prale. So, m pa pral fè sa tou pou m al retire. Oh, se fanm nou ye cheri. A vle di fò w met sa nan tèt ou. Fò w mete l nan tèt ou. Gason yo pa bon. Premyè menaj ou? Non, pa premye menaj mwen. Non. Ok, e vwala. Ou manke pran kesyon m nan. M ta pral poze w kesyon an kòmsi kòman eksperyans sa te ye, premye gason ki t ap koutize w lan, kòmsi. Ok. Yeah. Kòman sa te ye? Premye gason kòmsi ki koutize m ke m renmen avè l, m tou plas avè l. Ou tou plas. Men Tatine ou pran emisyon an nan men m. Kòman sa? Tou plase. Premye gason k ap koutize w la ou tou plase. 17 an, m kite kay paran m tou al Sendomeng, m sove, bon m sove m plase. Men pwoblèm. M sove m tou plase. Wi. Paske m renmen nèg lan, e nèg la ban m pawòl, e nèg la se yon atis li te trè koni, se yon reyalizatè nan sinema an Ayiti. M pa bezwen di kiyès, m p ap site non moun. Non, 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 m p ap kraze show a. Li konn tèt li. Li konn tèt li. So, otomatikman ke li wè m, m te nan yon konkou Starmax, se de la etan kòmsi nou kòmanse wè. Epi nou vin kòmsi, bon se li k vin grandi m tou. Se li menm ki vin ap fè m tou. Epi li di m konsa ke li renmen m. Lè m di konsa ou renmen m, li di wi m renmen w, m vle w pou madanm mwen baay. Epi lè sa, m santi m fanm. Ti kè woy, ti kè w ap pip pip pip. Epi m di kisa w vle? Li di m vle kòmsi ni pou m manadjè w, ni pou m mari w, ni pou nou viv ansanm. M di ebyen oke. Epi menm moman an, m pa wè de twa bagay, m antre lakay mwen, m fè valiz mwen, m di manman m pa jwenn manadjè m. Quel amour! Manman m pa vle. Manman w se manadjè w, li pa konn se mari w. Manman m pa konnen, li pa t konnen. Gade yon blag! Paske lè sa m potko sanse fè coming out mwen. M te toujou kòmsi anba titèl paran m, m potko fè coming out mwen. Epi m di manman m pral, manman m pa vle, m pa vle. Epi m leve, m pa janm bliye, m pran rad mwen m mete nan yon valiz, m kite malèt, m kite tout afè m. Epi m voye l dèyè baryè a paske m t ap tout tan mwen dèyè machin nan machin deyò lakay la, m voye valiz la ba li dèyè mi an, m moute mi an m lage kò m atè. Wi. Franchman ou te gentan kòmanse jwe film an. M moute m lage kò m atè sou mi an, m al jwenn li. Lè m al jwenn li m tou al Sendomeng. Men manman m te enkyete paske m fè nenpòt 2 semèn li pa tande m, l ap chache m. Pa janm konn kote m ye epi m Sendomeng m ap byen viv avèk mari m. Waw lap byen viv ak mari l. Sa vle Tatine ou gen mari, gen mennaj fi, gason ou. Non, men se gason pou li ye, li pa ka fi ankò. Li pa ka fi. Je ne suis pas lesbienne. M pa lesbyèn, mezanmi. Poukisa l pa vin di fi? Non, men paske m pa lesbyèn, m pa atire pa fi. Se yon dam w atire kote w la. Exactement. Bon. Yeah. Kanmenm. Wi, Tatine, ou gen mennaj. Men m marye, Tatine gen mari. Ou marye? Ou marye, voilà. Marye. Èske m marye? Oubyen fiyanse, mennaj. M fiyanse. Ou fiyanse. Ban m di w, avan tou, m ap kite w ale, Jo. Lè Tatine yo ap fiyanse, paran w vini, paran mari w vini, tout sa. Kòman w jere? Paran mari m vini, wi, paran mari m vini. Paske, non, ou konn sa k fè, talè, wi, m ap ba w ale Tatine, ou konn sa k fè m vle ale lwen de la? Jiskaprezan, m ka di sosyete nou an poko janm janm aksepte sa. Yo poko prè pou li, wi. Kidonk, a chak fwa yo tande, m pap ba w manti, ou wè show sa k ap pase nan moman sa, se si ke yo pral ekri nou anpil pou di, Oh, show sa pral fè deblozay. M vrèman pa ka konprann. M vrèman pa ka konprann poukisa on gason ki vin an fi pou l kare pou l di l. Paske yo pral di l vrèman. Kidonk, m oblije ale lwen pou m di l. Men vrèman vre, y ap santi ke se on fi k ap pale. Paske, ok, men sa m te vle di. Pa egzanp, si m ta di Wismy, eseye fè on 5 minit oubyen on 30 segond ap pale kòmsi se on fi, èske w M pap kapab. Ou pap kapab. M pap kapab. Se pa sa tou. Si se fòse l t ap fòse, èske l t ap ka pale konsa? Se pa sa tou. Di Wismy tou, met on perik, met on kikit, met on bagay, èske l ap kapab? Vwala, vwala! Se menm jan. M pap ba w manti, fòk yo ta koupe talon kikit la pou m ta mache. Paske m pap kapab. Ki kòman m pral mache avè l? Se menm jan, m di kòmsi ke anpil etewoseksyèl, kòmsi gen anpil etewo ki pa respekte chwa on moun ki trans, on moun ki omoseksyèl. Pa kont, nou menm ki nan kominote LGBTI an, nou respekte chwa kòmsi etewoseksyèl yo. M gen anpil zanmi m ki etewo e ke m respekte, m rete nan liy mwen. E ke m pa deranje w, poukisa ou menm ou oblije deranje m? Si m rive nan yon restoran, ou di ke w ap manje mayi moulen, mwen m di w m pa vle mayi, ban m yon diri. Si w ap manje diri w, manje diri an, mwen m ap manje mayi an, m ap manje mayi an. Men m pa ka fòse w pou manje yon bagay, pa kont, ou pa renmen l. Se menm jan an tou, m panse ke, kòmsi, si yon moun pa renmen yon bagay, ou pa ka fòse m pou di m ke ou pa sipoze fè sa, ou pa sipoze met sa sou ou, ou pa sipoze renmen gason. Non, men si se gason m renmen, yow. Vi avèk oryantasyon seksyèl ou, Tatine, èske nan chak bagay ke ou ta vle al antreprann nan vi ou, ou ta vle al fè, èske ou konn jwenn obstak akoz de sa? M kapab di wi, sitou jan ke m sot di w nan mizik, paske olye ke pou yo gade talan ke m genyen, kapasite ke m genyen, yo te plis baze sou oryantasyon seksyèl avèk idantite de jan mwen. Yo pa t wè kòmsi ke atis Carl, kòmsi te konn chante, te gen talan, te ka valorize kòmsi HMI lan, e ke m te gen anpil fanatik, e sitou antanke jèn, se te premye atis, jèn atis ayisyen ki te chante stil tradisyonèl. Like, Lionel Benjamin, Bolo Valcourt, Emeline Michel, kòmsi tradisyonèl avèk tanbou. Pa t vrèman kòmsi gen jèn ki te konn chante stil sa yo. Se mwen ki te konn chante stil sa yo avèk Bolo, m te vin pran larelèv. Men pa rapò avèk kòmsi idantite m, yo te chwazi kòmsi pa fè, kòmsi pa ban m gig. Menm pwòp manadjè m, pwodiktè m te di m ke li p ap travay avè m, paske mwen monte sou entènèt, yo konn kòmsi, yo vin kòmsi fè m konprann ke mwen anòmal. E sa te vin tèlman deranje m, m te vin rantre tèt mwen, m te di ke m p ap chante, m p ap jwe. Men lè m ap gade ke m di, bon, si m bese lèbra konsa, kòmsi m pa fè konnen ke, antanke pèsòn faisant partie de la communauté LGBT, antanke moun ke m ye, antanke imen, kòmsi m gen dwa m tou nan sosyete an. Se sa k fè ke m pran larelèv epi m te vin met tèt mwen deyò, m te di ke, que l'on veuille ou non, kòmsi kit yo vle, kit yo pa vle, m sipoze kòmsi kanpe epi di ke, antanke pèsòn, antanke fanm ou antanke militant, antanke moun, m gen plas mwen tou nan sosyete an. Trè byen. An palan de LGBT, donk, èske w ka defini sa pou telespektatè ki poko konnen yo e èske w ka presize pou nou nan LGBT a ki sa ki pou Tatine yo? Joana, m genlè ap kite emisyon an prale. Non, m pap kite, non, pa fè sa. Ok, LGBT, kòm, ok, LGBT, an gwo, li vle di lesbyèn, gay, biseksyèl, trans, e entèsèks, ok? Gen entèsèks, queer e sitiyè dèyè l. Men m panse ke Tatine You li fè pati de T, ok? Tatine You, jan ke tout moun ap gade l, li se yon fanm, yon bèl grenn fanm kreyòl, se T A. T A vle di transjan e transseksyèl, vwala. Sa, ou son transjan an reyalite. Je suis femme trans. Gen transseksyèl. Gen transjan, gen transseksyèl. Il y a une différence entre transjan et transseksyèl. Transjan. Nan kad transjan. Paske. Kidonk, ann kite Tati. Se kwa alò? Ok, transjan. Egzakteman, se sa m ta pral mande. Ann kite Tatine You eksplike nou diferans ki gen ant transjan e transseksyèl. Ok, transjan lan son kòmsi son moun menm jan avè m, jan ke w wè m nan, kòmsi ki fèt nan kò mal e ki pa aksepte tèt li. Se menm jan m ap pran Wismy, ki petèt te ka fèt jan ke w wè l ye an, e ki pa santi l alèz. Li santi kòmsi ke li gen disfori de jan avèk kò l, e ke li pa santi l nòmal nan po gason sa ke l ye an, nan po mal sa, anfèt, pou m pi byen presi. Paske gen anpil moun ki ka konprann mal, m pale klè pou m di ke nan kò gason sa ke l fèt lan, li pa santi l alèz. Anfèt, li chwazi kòmsi se tout yon pwosesis, tout yon etap, kòmsi ke m di ke m vle mete m an ekspresyon de janr, m vle kòmsi pou m gen yon lòt ali ou yon lòt anplè, ou konprann? Kòmsi la ke, antanke fanm, paske se pa ekspresyon de janr lan tou ki pral di ke si m se yon fanm oubyen si m se yon gason. Paske m te ka toujou menm jan avèk Wismy, m vin nan emisyon an la, kòmsi epi m di ke m se yon fanm. Kòmsi ou gen dwa pa gen cheve, ou pa gen tete, m pa gen tete, epi kòmsi m di ke m se yon fanm transjanr. Paske se pa tete a, se pa kòmsi vajen, ou ekspresyon de janr lan ki pral fè moun nan konnen ke kòmsi m se yon fanm. Se psikolojikman palan, se kòmsi se ine. Se nan tèt mwen, se jan m santi m, se jan mwen, se fason ke m santi m byen, m alèz. Paske nan tèt mwen, m santi m fanm, egzakteman. Sa vle di ke m tou konsidere tèt mwen antanke yon fanm, antanke yon fanm trans. Sa vle di ke yon transjanr, se yon pèsòn de sèks mal, ki pa wè tèt li antanke yon gason, men ki wè tèt li antanke yon fanm, e ki poko sibi ankenn operasyon. Kòmsi ki poko gen vajen, ki poko gen sen, ki menm jan kòmsi ou wè m ye a, paske m poko sibi ankenn, ankenn, anyen, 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 anyen. Men pa kont, ya anpil fanm trans kòmsi ki se de trans òmone, ki pran òmòn, ki kòmanse gen sen, kò yo kòmanse chanje, kòmsi peti a peti. Men transseksyèl la, sa se yon lòt bagay. Sa se yon etap kòmsi pou swiv de transjan a transseksyèl. Transseksyèl la, la ou gen sen nòmalman, ou gen vajen, kòmsi vokal ou kòmanse kòmsi chanje nòmalman, paske sa tou se tout yon pwosesis pou travay vwa w tou, se ou pou sipoze travay li, byen ke òmòn nan gen de ti travay ke l fè, men pèsonèlman se ou pou travay vwa w tou, epi aprè sa li chanje kòmsi kò a, li fè l pi feminen, epi li kòmsi aprè ou fè pwosesis vajen, kòmsi ou gen vajen, otomatikman ou gen sen e vajen, la ou se yon transseksyèl. Avan tou Joana, m vle ale pou m ta kòmsi eseye pou m wè kijan Tatine yo t ap reponn mwen. Pati fi la, m ka di, kòman w santi, apati de ki lè ou wè sa kòmanse devlope lakay ou? Anfèt, depi tou piti, m panse ke m fi, m fèt tou fi. Depi tou piti. Serye? Egzakteman. Paske m ap raple m ke depi a laj de 2 zan, m te lekòl nan yon lekòl ke m panse m ka site non an, ki se yon trè gran lekòl an Plèn, paske m t abite Santo, 19 alepòk. M te nan yon lekòl ki te rele Institut La Sève nan Marin 26. So, m panse ke depi tou piti, mwen gen konesans kote ke m al lekòl, m ap manyen peni ti gason yo anndan lekòl lan. A chak fwa ke m ap manyen peni ti gason yo, yo toujou ap bat mwen sou do men, lè yo al pote kòmsi direktè lekòl la plent, direktè lekòl la kòmsi panse ke m anòmal. Paske li di konsa ke, kòman fè ke ou s on ti gason e ke w ap manyen peni ti gason? Kòmsi m te timoun, m potko vrèman gen yon sètèn de matirite. Mwen fè l, m pa konn kisa m fè. Men pa kont, kòmsi santiman an te gentan la. Li potko devlope, men li te la. Epi lè yo voye chache paran m, manman m ankò bat mwen lekòl lan, l ap di m ke ou pa ka ti gason, epi w ap manyen grenn ti gason lekòl la, kòmsi sa yo te deranje m, m te kriye. Men lè m vin kòmanse ap grandi, m ap pran rad manman m, m ap pran kikit manman m lakay la, lè m vin ap gen sizan, uitan, m ap met cheve manman m lakay la. Manman m toujou kòmsi ap bat mwen. Men lè m vin kòmanse ap gen 12, 13 an, m kòmsi m kòmanse gen lespri, manman m achte poupe pou mwen. Paske m gen timoun nan zòn kote ke m te rete, m konn ap jwe avèk poupe yo, e ke m toujou ap jwe avèk fi sèlman, e ke papa m toujou ap bat mwen. E ke manman m tann lè papa m sòti, epi l toujou achte poupe pou mwen, l sere. Chak lè papa m pral antre, m gen lespri, m konnen papa m pral vini, manman m pran nan men m, li sere. Chak lè papa m pral sot, kòmsi ap sòti, l ban m poupe a. Non, an reyalite, an reyalite, e kòmsi papa w te vle chwazi pozisyon sa pou ou. Papa m te vle chwazi, egzakteman. Kòmsi li te vle fè m mache kòmsi nan nòmalite pa l la. Nan nòm sosyete an, kòmsi si w se yon ti gason, e boul pou w jwe, poupe pa ka nan men w. Kòmsi la, m pa t vle mache nan, kòmsi nan nòmalite sosyete an, paske m panse ke se sa ki fè m plezi, se jan m santi m alèz kòmsi pou m viv, ou konprann? E manman m tou te kòmsi wè sa. Men pa kont manman m te fè l, se pa paske l te konnen ke kòmsi jounen jodi a m kòmsi m t ap kòmsi swadizan yon fanm, yon fanm transjan oubyen yon kòmsi ou kwakseswa. Li fè l se nan kòmsi nan ripti pou l pou m pa kriye, oubyen kòmsi pou m alèz, kòmsi pou m, tu vois? Donk li sansib. Paske m raple m, l ap toujou sansib. M raple m depi tou piti, kòmsi a chak fwa ke m mande manman m, kòmsi kisa w fè? Manman m di ke m fè yon ti gason, m fè yon bèl pitit gason. Men jounen jodi a, kòmsi m pa yon gason. Sa vle di ke m se yon fanm. E sa k fè kòmsi m vle pote sa kòm rektifikasyon. Lasyans vrèman devlope e edikasyon kòmsi sou kesyon seksyalite, sèks, jan, se yon bagay kòmsi fò n vrèman baze sou li. Paske timoun nan ka fèt kòmsi de sèks mal, epi l di w l pa santi l gason. Vwala, li pa santi l gason. Se nòmal. Se menm jan tou, w ap wè anpil stoud, kòmsi anpil òm trans tou, yo fèt kòmsi yo fèt fanm avèk vajen nòmalman, e yo pa santi yo fanm. Yo santi yo gason, yo tèlman dominan, kòmsi yo di w ke yo se dèzòm. E ou sipoze respekte yo e aksepte yo antanke gason. Kijan, m ka di, kijan w sòti tèt ou, e ou menm kijan w santi w pa rapò a sosyete sa? E non sèlman sa, paran w yo, kijan yo pran w? Èske sa pa pwoblèm pou yo? Anfèt, m panse ke diskriminasyon an, èske nou gen yon pèp ki kòmsi ki diskriminan? Wi, non. M ka di wi, non. Sa fè m ka di wi, non. Nou plis gen yon pèp omwen kòmsi ki, kòman m ka di sa? Anfèt, yo ipokrit. Nou gen yon pèp ki ipokrit vrèman, ki pa vrèman diskriminan. Paske, tu t'imagines ke lè yon Ayisyen ou kòmsi yon nasyon parèy nou rive la Sendomeng, yo konn kòman pou yo konpòte yo. Yo pa menm ka gade yon omoseksyèl, yon fanm trans oubyen yon lesbyèn nan je. Si w gade l nan je, swadizan ou ka pran prizon, oubyen ou ka peye amand. Kòmsi ou pa menm ka gade l menm. Vwa pou ta kòmsi agrese l, pou ta bat li. M pa di sa pa fèt kòmsi nan lòt peyi, kòmsi pa genyen l. Men ann Ayiti, yo baze menm sou oryantasyon seksyèl moun ak idantite jan ou, kòmsi pou yo di ke ou se yon vye bagay. Pou yo menm, lè yo wè yon omoseksyèl, lè yo wè yon fanm trans oubyen lè yo wè yon lesbyèn, yo toujou kòmsi ou se sijè a tout vye bagay. Ou se yon vye bagay, ou se yon moun ki anòmal, ou pa sipoze fè pati de sosyete an. Men nan ka pa m, m panse ke m se yon moun ki gen anpil kouraj e m se yon moun ki gen yon fòt estim. Sa moun ap di pa deranje m. Dayè depi m te tou piti, m te reve kòmsi pou m te yon atis. Sou tout nivo oubyen sou tout kòmsi branch, m pa konn kisa l te ye, men fò w pale de mwen. Si w pa pale de mwen kòmsi m p ap santi m alèz. Non, fò w pale de mwen. Paske lè m rive yon kote, m vle kòmsi pou m domine kote an. Otomatikman ke m rive epi m ap sòti pou di, ah, swa manzè anfòm, oh, men atis la kòmsi pou ap pale de mwen. So, se sa k fè ke nan ka pa m, m sibi anpil kòmsi to de diskriminasyon. Kòmsi anpil to de vyolans, kòmsi gen anpil, m ka di sa, e m p ap kache kòmsi pè di sa, m pran baton, yo bat mwen kòmsi an Ayiti, abiye konsa, m pran baton kòmsi, egzakteman. M pran baton, yo bat mwen, e sa pa fè ke kòmsi m te ka toujou di m p ap abiye konsa, m bay vag. Non, men se konsa m santi m alèz. Ou mèt touye m, ou mèt rache m, ou mèt fè sa w vle. Mwen s on moun kòmsi ke m aksepte tèt mwen jan m ye an, e m renmen tèt mwen fason ke m ye an. E ke kounya, e ke kounya, manman m pa aksepte, m pa di manman m aksepte, men omwen kòmsi manman m omwen kòmsi santi ke li pa gen lechwa e ke li wè ke kòmsi m renmen tèt mwen e ke se konsa m ye, e ke tout sa l fè kòmsi ke m ap toujou kòmsi konsa, m ap toujou kòmsi fanm ke m ye an, e fanm ke m ye an p ap chanje. E la kounya w ap wè kòmsi Defwa lè l ap pale avè m, li toujou di, kilè w ap chanje? Kilè w ap tounen legliz? Fè sa pou mwen non. Kòmsi w ap tiye m. Kòmsi, defwa l ap di m sa, m di, ah, manmi, poukisa w ap di sa? Sa k ou pa vle kòmsi pou m fanm pase w? Èske pa sa m pi bèl pase w? Defwa m konn ap di, ou wè m pi bèl fanm pase w? Wi. Men pa kont, nan travay mwen, kòmsi kote m ye, m pa vrèman kòmsi jwenn kòmsi kesyon jan de diskriminasyon sa yo, paske m ap travay nan òganizasyon dwa moun tou ki travay avèk kòmsi kominote LGBT. Sa vle di ke m pa gen okenn pwoblèm, paske m pa nan yon travay leta ou prive ou kwakseswa, m nan travay kote ke m santi m alèz, kòmsi kote gen tout moun ki se menm jan kote m ye nan òganizasyon m nan. Sa vle di ke m pa gen okenn pwoblèm. Erezman m pa janm gen nèg ki avè m, depi w ap vin ap, paske yon nèg pou ta vin kote m, ou tou wè ke m se yon fanm kòmsi yon se, ok. Anfèt, m se yon pèsonalite piblik. Ou wè m se yon fanm depi w parèt sou mwen kòmsi ke ou tou di, ah, nenpòt kote m rive ak fanm sa, tout moun ap konnen l. Se yon pèsonalite piblik, se yon fanm ke tout moun konnen, se yon atis, sa pa gen, kòmsi sa pa gen kache ladan l. So, si yon nèg ansanm avèk mwen, kòmsi ou pa aksepte pou di ke ou se mari m, so I'm sorry for you. Paske si m gen mari m, ou pa fyè de mwen, ou pa ka di ke ou se mari m, ou pa ka mari m. Ou sipoze pou di ke se. Ou gon bèl gran fanm konsa nan men w, hein? Èske ou konnen, pandan m ap di w sa, pandan m ap di sa, wè, talè, pandan m ap di sa tout, pandan m ap di sa konsa Tatine yo, m ap di sa tout telespektatè yo, èske nou konnen gen gason ki marye a fi ki jiskaprezan pa ka fyè pou l di ke entèl se madanm mwen? Wi, wi. Oubyen fi a pa ka fyè pou di, M pa prèt avèk nèg la. M pa prèt avè l. M pa prèt avè l, sans te mentir, non. Paske si moun nan pa fyè de mwen, si moun nan pa kòmsi kwè nan mwen, m pa gen enterè pou m ret avè w. Se sa k fè m di, se sa k fè m di gen gason ki marye. Gen anpil gason tou kòmsi ki konn sòti, kòmsi ki p ap sòti avèk madanm yo tou. Egzakteman. Men se la, epi y ap sòti avèk lòt fanm. Men pa kont dèfwa yo konn pa fyè de fi a tou, swa pa kont fi a kòmsi konn pa gen yon sèten de kapasite entelektyèl, yon nivo. Men avan tou, gason yo nou menm ap di nou sa, paske si nou konnen ke avan n ap pran yon fi, n ap fè yon chwa, moun n ap pran, fò n make sure ke moun sa kòmsi, kòmsi, yo toujou ap di ke, oh non, pa gen bagay konsa, pa gen kesyon de prezans. Se pa vre. Kòmsi, lè w ap pran yon moun pou w renmen, fò w ka ekilibre l. M pa pral pran yon nèg pou m sòti ansanm avè w, pou m rive yon kote pou m ap di, je suis, je jeté, je ramassé. Pou nèg sa pa ka di anyen. Fò m ka gon nèg bò kote m. Si m ap pale, pou pale. Si m pa la pou ka reprezante m. Omwen li ka pa ka tèt pou tèt avè w. Li ka pa ka tèt pou tèt avè w, men omwen. Fò l tèt pou tèt avè w. Non, fò l konn pale. Ou wè sa w di a, m tèlman renmen sa w di a. Fò l konn pale. Paske, ey, se tout fi. Ou wè lè w pran yon nèg ki pa nan menm nivo avè w, kòmsi Wouch, pitit. Bay la vire nan men w. Se tout fi ki renmen sa.